Fè mesaj lan pase mwen silteplè, silteplè, li di chak jou dlo nan zye m e m pa sipoze ap fè bagay konsa, bagay yo touche m twòp mezanmi. Fè mesaj yo pase, si moun yo ap vin a timoun silteplè yo sipoze gen yon authorized letter ki sòti nan yon court house, se pa yon notarye pou ki fè l pou yo, Jezi. Silteplè fè sa pou mwen, fè mesaj la pase. 5 an, yon ti bebe. 5 an, li di, guys. M pa ka pran tout bagay yo pèsonèl konsa, m pa ka fè anyen. M pa ka fè anyen. Bon, si nou gen moun, fè mesaj yo pase, rele moun, ekri l sou page nou, fè sa. Paske nou bezwen moun yo sòti, but at the same time tou, yo pral voye yo tounen fè konbyen jou, 4 jou, 5 jou, nan yon kote ki vrèman fè frèt, until yo pran yon desizyon ki pa make sense.